Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Ou sou platfòm sa ki se Grandans m fèt avèk zanmi w James Stephen, prezantatè Grandans m fèt. Jodi a la, mwen deside pote yon videyo pou nou ki se videyo Tonmtonm. Tout moun konnen moun Jeremi renmen Tonmtonm anpil. E lè nenpòt moun vle idantifye yon moun Jeremi, yo idantifye l nan lam veritab, Tonmtonm konparèt avèk piskèt. Ebyen jodi a la mwen chwazi vini prezante nou yon bèl videyo avèk madam sa ki se Florise Galite. Videyo sa son videyo Tonmtonm. W ap jwenn videyo a la tèt o pye depi lè tout bagay kòmanse pou w wè kijan fanm Jeremi fè bon jan tonmtonm. Pou moun Jeremi ba w yon tonmtonm koupe dwèt ou pa bezwen depanse milyon. Men avèk bon jan krab, sirik, bon jan vyann, djondjon avèk anpil lòt ti bagay ankò ke mwen menm mwen pa fin konnen, m ap prezante nou videyo a, mwen espere ke n ap wè tout detay yo. Madam lan di li p ap pale, l ap rete an silans pou l fè travay la epi tout moun ap gade travay la, y ap wè kijan bon jan tonmtonm fèt nan Grandans. Epis la gentan prepare, ann gade epis la, bon jan lay, pwawo avèk anpil lòt bagay melanje nan chodyè a. N ap gade madam Florise la k ap graje kokoye a, sa pral ba legim lan bon jan gou, bon jan koulè. Kalalou gonbo a li nan dife. A vle di, se avèk gonbo a yo fin netwaye l, koupe tèt li, epi mete li bouyi. Se li menm yo pral pile l aprè, li pral ba ou kalalou a. Se li menm ki pral fè tout melanj yo, ki pral fè kalalou a glise. M fè yon ti dekouvri l. Kalalou a fin bouyi, kounye a m ap fè yon ti dekouvri l. An nou gade bon jan vapè ap leve ladan. Gonbo yo bèl. Bagay nòmal. Sèl nan Grandans w ap jwenn preparasyon sa, espesyalman moun Jeremi. Kote la nou fè bon jan tonmtonm, koupe dwèt, tout moun Jeremi an jeneral renmen tonmtonm. Depi w pa renmen tonmtonm, se ke ou manke yon bagay, ou pa moun Jeremi. Se djondjon, djondjon an gentan fin netwaye. Se li menm ki pral ba legim lan bon jan koulè nwa a. An nou gade krab la ki gentan kòmanse netwaye, li nan kastwòl. Bèl madam lan kite ni vyann lan avèk krab la fon ti poze nan dlo a. Waw, sa se melanj lan k ap fèt. Vyann melanje krab, sirik, tout bagay ap melanje ansanm la. Yo kòmanse mete yo nan epis la. An nou gade kijan bèl madam lan ap netwaye krab la. Bèl madam lan, li pran swen, l ap pran krab la avèk vyann lan, l ap mete li nan epis lan. An nou gade, an nou swiv. Tonmtonm, Jeremi, bon bagay. Bon bagay. Nòmal, nou menm Grandans m fèt, n ap aprann tout moun yo kijan yo fè manje nan Jeremi, kijan moun Jeremi toujou ap fè bon jan manje. Epi nou gen lòt videyo pou n pot pou nou. Nou gen videyo piskèt la nou gen pou n pote. E ann rete tann toujou. Madam la ap fè tout bagay sa yo pou nou. Yo pral mete vyann nan fè yon ti swe pou le moman sou fou a. Vyann nan kòmanse ap swe. Ban m fè yon ti leve kouvèti chodyè a pou m gade kijan vyann lan ye nan moman la. An m fè yon ti kouvri l pou l ka pi byen swe toujou. kòm preparasyon an li gen lòt vyann ladan, egzanp vyann kabrit, y ap fè w vide yon ti dlo lejèman pou kuit vyann nan. Nou gade la dlo a yo gentan vide l ladan, yo met yon ti dlo jis pou vyann nan kuit. Aprè sa, e pou yo ka prepare kalalou a. Kalalou a kòmanse ap monte, sant vyann nan ap degaje e nan tout zòn lan. Legim lan gentan prepare. Bravo madam Florise. Nòmalman, m felisite w pou gwo travay sa ou fè Tonmtonm nan Jeremi. Se vrèman yon travay dò, yon travay m kapab felisite w. Kenbe la bèl madam. Kounye a yon jènjan kòmanse ap pile la. L ap fè yon ti pile. Tonmtonm sa l ap pile a se pou James Stephen Grandans m fèt e kapab byen enjoy li. Gade moun mwen yo, nou wè kijan tonmtonm lan pile. Nou wè kijan bagay yo ye. Nòmalman, m kontan, m kontan m lakay mwen, m nan Jeremi, m ap enjoy, m ap manje tonmtonm. M ap manje tonmtonm, depi w vle di m, m ap ba ou. Ok, gade yon bèl piman bouk sou tèt tonmtonm mwen an. Gade krab, an nou gade krab lan kalalou m lan. Gade krab, bon jan krab, gade vyann. Nòmalman, sa se moun Jeremi, bon jan tonmtonm, bon jan krab, bon piman bouk sou tèt li. Epi nòmalman, m pral kòmanse fonksyone. Jeremi yo, mwen renmen nou anpil, anpil. Platfòm Grandans lan, ki se Grandans m fèt, ale swiv li, abòne, epi pataje videyo a, paske tout sa k ap pase nan Grandans, tout sa ki gen lye avèk sit touristik yo, ni atravè devlopman tou, nou tout n ap wè tout sa k ap fèt depi se nan Grandans, e n ap pote yo pou nou. Men madam sa vrèman bon. Mwen menm manke koupe lang mwen, tèlman legim lan byen prepare. Nòmal, se a felisite. Jeremi, bon jan tonmtonm, men kijan fanm Jeremi fè tonmtonm, ou sou Grandans m fèt, platfòm moman, platfòm moun Grandans lan, platfòm depatman k ap fè w viv tout sa k genyen nan depatman. Mwen voye yon gran salitasyon pou tout moun ki de lwen ki ta anvi manje yon bon jan tonmtonm lakay yo. Men akoz yo de lwen, yo pa kab fè sa. Men mwen espere ke lè nou vini, na va kontakte m pou m fè madam sa fè yon bon tonmtonm pou nou, oswa lan Jeremi, gen plizyè lòt referans, gen anpil moun ki konn fè tonmtonm, n ap vin enjoy nou lakay nou. Pou tout sipò, nou kapab kontakte Grandans M Fèt nan nimewo sa ki se 31 29 34 83 pa WhatsApp. Pou tout sipò, kontakte Grandans M Fèt nan nimewo sa ki se 31 29 34 83 pa WhatsApp. Pa bliye, lè ou abòne avèk chanèl la, sa ban nou fòs pou nou travay. Lè w pataje videyo a, bay lòt zanmi ou fè nouvo zanmi sa dekouvri platfòm lan. Sa fè kè nou kontan. M ap di tout moun babay, n a wè nan pwochèn videyo. Se te zanmi pa nou, James Stephen, Grandans M Fèt.